te jis anvi retounen la. Paske w pa janm pi alèz ke jan m ap viv la, kwè m si w vle. Èske w panse lòt bò m ka chita konsa la? Pou m ap pale avè w konsa la? Fò w ap bay lè a. Mwen m fatige fin bay lè a, m bay lè a lontan. Pase m bay lè a New York, m bay lè a Miami, e m fè Missouri, de twa lòt kote. Donk, sa sifi. Se l'heure du grand retour, menm si peyi a jan ou wè l ye a la, vrèman, mwen menm mwen konsantre m sou yon bagay byen espesifik, se la, avèk penti m. M ta byen renmen toutotan peyi a ta bon, ta gon chanjman, li t ap pi bon pou mwen, li t ap pi bon pou lòt moun. Se yon espas ki konplètman diferan dèzot. Lè w deyò, ou p ap konnen gen lakou a. Pa gen bwi. Lè w fini, lè w antre, ou va dekouvri ke kòm se lakay ou ye. René Despès, c'est le cousin de feu mon père. Peyi a pa gen anyen. Se nou Ayisyen ki pwoblèm. M pa renmen lè yon Ayisyen di m Ayiti pa bon. E pa vre. Ayiti se yon peyi. Men se moun k ap mennen peyi a k mete l nan eta sa. Pa gen lòt moun ot ke nou. Premye responsab decheyans nou, se nou, Ayisyen. Fò n aprann aksepte l. Non mwen se Jimmy Cadet, connu maintenant sous le nom de JK, avan se te Ben Cadet, paske m fèt la Jakmèl, e nan avni Barranquilla, yo te rele m Ben Cadet paske m te jisteman gen yon boulanjri ki te pòte non an. Se te yon boulanjri trè koni, m pase 10 an nan metye sa a. Men lè m vin kite Jakmèl, m fèmen boulanjri a. Kounye a, m vin dekouvri ke m te gen yon lòt talan kache. Talan kache a, se pa anyen, se la peinture. Men se yon bagay ke m erite de granpè m, ke m pa t konnen, e ki te fè les trois arts, la peinture, la musique et la poésie. Mwen menm, m te konn ekri tou, an anglè, an fransè, an kreyòl, men m vin bay vag lè m dekouvri penti a te pi enterese m. Donk, mwen vin kreye yon stil ki pwòp a mwen, ki rele modènetik, ki se yon melanj de maya, d'afriken e d'ejipsyen. E m se yon atis polivalan dan le sans ke m se yon nèg ki penn sou tout tip de materyèl. Pa egzanp, chemiz w ap gade la, se mwen ki fè design la sou li. Mwen penn sou bwa, sou kèlkeswa bagay la, mi, m fè miral. Sa se teni m lè m ap penn. Wè, tablo sa pa egzanp, se te fon yon stann, dènye stann kanaval ke m fè, ki te ekri Baka, ke m transfòme l, m tou pran l plake l la. Olye m gaspiye li, m sèvi avè l. Pa egzanp, bar sa, se yon zanmi m ki fè m kado, li di, a m wè w ap penn, si w vle l, m ap ba ou l, ou mèt penn sou li. E ou transfòme l. Sa se, tout sa se metal dekoupe ke yo te fè Jakmèl, ke mwen menm mwen pran yo, m reba yo vi. Se te pou manman m yo te ye, m reba yo vi. Vi ke manman m te gen yon atelye, li te fè kouti ak bwodri. Sa se baz youn nan machin li yo. M gen 2 baz. Ou wè po, menm po flè a kote a li penn. Ou wè menm mi an m penn. Sa rele distraksyon. Se lè m pa fè anyen pou m distrè mwen, m rale nenpòt ki bagay m penn sou yo. Men m plen. M chaje a tablo tou. Ou konprann? Men m gen yo anndan. Sa w ap gade la, sa se yon moulen kafe. Ou wè lè w moulen kafe a, l tonbe la. Yon ansyen moulen kafe. Ansyen moulen kafe. Ou wè sa se yon lòt tablo. Kidonk, èske lè w fè yo pa gen yon istwa dèyè yo? Non. Sa depan di imè m. Bagay la vin konsa, depi m poze penso a, epi l di m ale. Sa yo se youn nan tablo m. Epi sa w ap gade anlè a la, se ou konn sa k rele tach lan pye palmis. Se youn mwen pran, m penn, ou wè l gon fòm pwason. Sa se de mas yo te fè mwen. Ke mwen ba yo koulè. Met design pa m sou yo. Malerezman, li p ap ka antre lan tèt mwen, ou ta ka wè li. Epi se sa menm, plen, plen bagay, wi. Men tèlman gen bagay ou ka transfòme, m pa jete anyen, m ranmase tout sa yo jete. Paske se sa k pèmèt m chanje bagay yo. Èske ou ka eksplike kote enspirasyon sa a soti? Kote deklik pou penti a soti? À te dire sincèrement, m pa t janm gen bon penso nan vi m. Men m te konn ap eseye fè de desen, men ke m te vin bay vag. Se lors d'un divorce, aprè yon divòs, ke bagay la eksploze lakay mwen. Se te yon fòm de terapi. E se sa k vin pèmèt mwen kontinye penn. Paske m pa t konnen, se yon zanmi pa aza ki rele m, ki di m, m te Miami lè sa, l di m, m tou pre lakay ou, m ap vin wè w. Lè l vini, l jwenn m ap fè yon desen, epi li di m, men poukisa w pa penn? M di l, m poko janm gen bon penso nan vi m. À ce moment-là, ou gon deklik ki fèt, epi kòmsi se yon mesaj linivè voye ban mwen. Dès ke l deplase li menm l ale, m pran machin mwen, m al nan magazen, epi gon vwa enteryè k ap eksplike m egzakteman sa pou m fè, sa pou m pran. Epi se konsa m kòmanse penn. Lè m gade m wè m kòmanse gen demann, m ap vann. E lè sa m di, m te mèt ap travay, m ap toujou penn. E pour le reste de ma vie, m ap toujou kontinye penn. Paske m vin dekouvri ke penti a se pa inikman sur canevas. M fè penti sur toile, m fè mural, menm kostim mwen pentire, twalèt lakay mwen lè m kouche m ap gade, se yon penti m ap gade. M viv ant penti e nati. M se yon nèg ki renmen plant, ou wè lakou a chaje a plant, e an menm tan m pentire tout sa m jwenn. Depi m ta vle, m ta santi m gon bagay ki manke m, m pran penso m, mwen penn. Men e pou sa m di w se yon bagay diferan. Mwen fè plizyè ekspozisyon, sitou a New York oubyen a Miami, men m vann un peu partout à travers le monde. Paske penti m nan trè, trè vaste, epi l diferan. Se yon stil modèn etik ki yon melanj de maya, d'afriken e d'ejipsyen. Ke m pa konn sa m ap fè. Se lè m fini, m wè sa l ban mwen. Jan w ap wè l la, e pa konsa m wè l petèt. Donk se sa la peinture. Et le nom d'artiste c'est JK, ça veut dire Jimmy Cadet an kreyòl, JIKA. Men Jakmèl la, yo pa tèlman konnen m kòm pent, yo konnen m kòm yon nèg ki te konn fè anpil aktivite bò isi a, sitou à l'époque du carnaval oubyen à l'époque de fèt Jakmèl, ki se premye me. E m se youn nan premye nèg ki te konstwi stann sou Barranquilla lè kanaval. Te konn mennen anpil moun la. Alepòk te gen restoran, bar epi boulanjri. Men lè m vin pati, m fè yon setan deyò dènye fwa m ale a. M retounen la, e lè m gade m wè jan Bayou ap fonksyone a, m pa fè l menm jan ankò. M vin fè sa yo rele lakou trankil. M itilize lakou a. Epi m fè yon melanj de nature et de peinture. Donk ki vin ba w sa w pral wè la kòm imèb ki la. Men bon, m se yon nèg ki fè plizyè deplasman. Karyè m ase long. M te travay, lè m te lòtbò, m fè plizyè deplasman. M te travay lan avèk gad kòt amerikèn tou. Apre sa, m vin antre, retounen ann Ayiti, kote ke m te travay lan akademi a. M te fè travay pou ICITAP, kote nou t ap rekrite polis nasyonal, fè de Guantanamo a dizyèm pwomosyon. Epi apre sa, m vin fè tout sa m te fè yo, boulanjri, bar, restoran, then m vin lese Jakmèl. Lè m retounen la, m deside fè penti e restoran se plis yon hangout. Paske sitiyasyon ekonomik la, si w t ap koute sa, w pa t ap fè anyen ditou. Chans pou mwen, m pa lan lwaye kote m ye a, men se kòmsi m ta di w m fè yon plas pou hangout, zanmi vini, nou bay blag, m pa yon nèg ki deplase vrèman. Le peu que m deplase, se al Ozetazini, m al ekspoze, m fè kèk penti lòt bò epi m tounen. Ok, men kounye a, ou pale de eksperyans ou fè aletranje, nan diferan travay ou pase, Epi finalman ou deside vini Ayiti. Kisa ki te fè w pran desizyon kite lòt bò a nan tout konfò ke ou ta ka genyen? E poukisa ou deside tounen Ayiti? Monchè, se pa la premyè fwa ke m retounen. Sa fè petèt la twazyèm fwa. Men a chak fwa gon rezon k fè l. Se yon bagay ki fè m tounen. Paske kòd lonbrik mwen atache a la, pa Ayiti non, a Jakmèl sitou. Pase Ayiti m te konnen an, se pa Ayiti sa a. Dayè m pa yon nèg ki pa al Pòtoprens. Se pase m pase anlè Pòtoprens, alepòk te gen vòl. E kounye a twa ka moun Jakmèl pa pase konsa. Se oubyen w al Okay oubyen w pran yon ti bato w travèse sou fwontyè. Men, m te jis anvi retounen la a. Paske w pa janm pi alèz ke jan m ap viv la a, kwè m si w vle. M viv tankou nèg, yon gran nèg. Paske gad yon la, gad nan lakou. Èske w panse lòtbò m ka chita konsa la? Pou m ap pale avè w konsa la? Fò m bay lè a. Mwen m fatige fin bay lè a. M bay lè a lontan. Paske m bay lè a Nouyòk, m bay lè a Miami, e m fè Missouri, de twa lòt kote. Donk, sa sifi. Se l'heure du grand retour, menm si peyi a jan ou wè l ye a la, vrèman, mwen menm mwen konsantre m sou yon bagay byen espesifik, se la, avèk penti m. M ta byen renmen toutotan peyi a ta bon, ta gon chanjman, li t ap pi bon pou mwen, li t ap pi bon pou lòt moun. Paske se kreye anplwa tou. E m pa, e pa mwen sèlman, menm pitit mwen, m gen 3 ti gason, m gen youn ann Afrik pi piti a, 2 lòt yo isi. Poukisa yo pa ret lòt bò, yo pa enterese lòt bò? Paske yo te elve la, te lekòl la, yo te pati, yo deside retounen Jakmèl. Pou ki rezon yon moun ta sipoze vizite Lakou Trankil? Bon, premyèman, se yon espas ki konplètman diferan dèzot. Lè w antre, lè w deyò, ou p ap konnen gen lakou a. Pa gen bwi. Lè w fini, lè w antre, ou al dekouvri ke kòmsi se lakay ou ye. Answit, m ba w yon manje ki petèt diferan dèzot, paske m pa renmen imite anyen moun fè. M ka fè menm bagay la, menm manje avè w, men la présentation est complètement différente. Epi petèt le goût. M pa nèg ki itilize magi, ki se yon pwazon. Mwen menm m itilize epis natirèl. Jan m te konn manje lontan, se menm jan m bay manje a la. Epi anbyans la, se yon anbyans, m pa envite moun. M kite w envite tèt ou. Ou annik vin, ou gade, ou renmen l, ou retounen san pwoblèm. M mete w alèz, m ba w wifi. E ou, si w vle Didier, w Didier, paske nou pa jwe mizik fò, e nou jwe tout kalite mizik, ke se swa blues, ke se swa konpa, nenpòt ki tip de mizik ke w anvi jwe, ou menm ba w posiblite a, ou menm ou jwe l. Donk nou vin tankou yon fanmi nan Lakou Trankil. Dayè, si m di w kot non sa soti, ou p ap panse a sa. M gen yon zanmi m ki se yon Bèlj, men ki marye a yon lòt, yon zanmi m ki abite Jeremi, epi m te fèk kòmanse ap ranje la, li vin la epi l di mwen, n ap bay blag, epi l gade lakou a, l di m, lakou a trankil. M di l, ou tou ban m non an wi. Epi l di m, bien sûr, m se bon zanmi madan Belo, ki bèlj tou. Epi se konsa non an rete, tou rete pou Lakou Trankil. Men m kenbe espas la kalm, dèfwa nou gen de moun ki vin la, ou gen dwa chante si w vle. Ou wè petèt ou potko rive la, te gen yon dam ki t ap chante la a. Te gen yon italyèn ki te konn chante. Nenpòt ki moun ou deside chante, sa w anvi chante, w ap chante. Ou lib de fè sa w vle, men depi w pa kraze pye bwa m yo. Pase m fè m pou yo. Donk, se sa Lakou Trankil. Lakou Trankil, se pou fanmi. M se yon nèg ki koleksyone bagay, menm èv granpè m mwen gen la. M gen, pa egzanp, granpè m te jwe klarinèt. M gen yon klarinèt ki date dè zane 1801. Sa a, se te chèz granpè m li te ye. Se bagay ki gen 80 pase. Sa se yon pati lan pilòn elektrik. Lè yo ba Jakmèl te gen kouran otrefwa. Ou konnen se te premye vil ki te elektrifye. Sa li menm, se te pèl yo te konn triye kafe avè l. Alepòk, kafe se te pi gwo pwodui ke yo te ekspòte. Jakmèl, se a pèl sa yo, triyez yo te konn ap fè l. E la, se de palèt ke m itilize pou m fè yo fè chèz, met kousen sou yo. Konprann, m pa jete anyen. M gen de enstriman la ki date dèzane. M gen tablo, ansyen bagay. Paske m renmen antikite. Pou mwen menm, li byen melanje avèk lanati ke m ap eseye fè la. Wè, tout ti tab sa yo. Se de tab ki bokou pli gran pase m. M te timoun, m konnen yo. Lan youn nan premye bar ki te gen Jakmèl, ki te rele Kay Dodo. Sa a, se bagay pou mwen menm yo lan 80 an. Wè. Tout sa k pa sèvi, mwen ba yo vi. Sa se yon ansyen, m jis penn li, sa se yon lanp Coleman. Sa sa ye? Yon lanp Coleman. Sa a li menm se yon pèkolatè pou fè kafe. Sa a se lanp la, li te gen yon mèch, ou mete l epi w a klere pa w. Sa se yon pyès kase ki gen yon ti laj tou. M te timoun. Se atizan Jakmèl ki te konn fè l alepòk te gen touris Jakmèl. Men lè m vini m pran l, m penn li. Li pa t penn, li te eta bri. Ou wè sa? Sa se te tèt pilòn elektrik Jakmèl yo ki fèt an poten. Li te fèt an 3 etap. Men baz la m pa t genyen l. Men m gen plizyè ladan l. Ok. Men de tanzantan m ajoute yon ti bagay ladan l. Wi, wi, wi. Sa se yon lòt ankò. Konprann? M ba l yon stil inik, yon kachè patikilye. Wè, m penn sou tout mi m, baryè m. Wi, wi. Donk, m renmen, m fè yon maryaj de ansyen e nouvo an menm tan. Donk, se maryaj sa epi ki marye a koulè. Paske nan penti m nan, gen de koulè ke m itilize. Se mwen ki itilize yo, se une peinture, e kòm m ta di w la, metalik, akrilik metalik. Donk, le soir, li plizoumwen fluoresan. Men vin gen enfliyans granpè m, manman m, yo tout te jwe mizik. E sa se du côté maternel, la famille Amboise. E du côté paternel, m se yon paran a René Despès. Paske René Despès, se le cousin de feu mon père. Donk, se de bagay anndan m ke m pa t konnen ki soti konsa. Jis un choc a réveillé sa. Epi li pwopilse yo tout soti. Kounye a, si n ap eseye di yon mo de konklizyon pou moun k ap gade yo. Bon, m ap klè avè w, se ke mwen toujou optimis. M pa janm bese lè bra, m pa janm souzestime potansyèl peyi a, potansyèl Jakmèl, paske Jakmèl tout moun se atis. Donk, se yon ti chans pou yo bay peyi a, pou moun sa yo ka sòti de kote yo ye a pou yo rive yon lòt nivo. Paske yo kreye anpil. Gen anpil bagay ou pa menm konnen k ap vann ki wès ou pakèt lòt peyi. Ou al Sendomeng, ou ale Pòtoriko, ou al Jamayik, se atizana ayisyen an. Men baz atizana la, gade papye mache a. Pa gen twò lontan m te jwenn yon kontra pou m fè de animo an papye mache. Konprann? Men aktyèlman la, menm si m ta vle pran yon kontra konsa, pa gen mwayen kote w pral fè l pase. Il y a trop de risques nan bagay la la. Men m panse ke yon jou l ap jou kanmenm, paske peyi a pa ka al pi lwen. Se nou Ayisyen, se pou n renmen peyi n epi pou n fè peyi a avanse. Pa tann sou pèsonn. Men si w pa renmen peyi w, sa k pou renmen l pou ou? Fò w fyè de peyi w, men moun, tout moun ap demake. Yo wont di yo se Ayisyen. Men m pa di m pa Ayisyen. Ou konprann? Men tout sa kontribiye a echèk nou tou. Paske n pa konn valè n. Nou pa konn idantite n. Nou pa konn ki moun nou ye. Si n blan, si n nwa, si n jòn, nou pa konnen. Paske nan mantalite a, e mantalite ayisyen an ki pa bon. Petèt l ap pran dè jenerasyon pou l chanje. Men il fo ke l fè. Se nou k pou kòmanse montre lajenès men sa k bon ak sa k pa bon, men ki wout pou pran. Men lè lajenès la pa gen gid, lè l gade sa k devan l lan, kisa l ap reyalize. Se toutafè nòmal, wi, ke w rive lan eta ou rive a. Paske peyi a pa gen anyen. Se nou Ayisyen ki pwoblèm nan. M pa renmen lè yon Ayisyen di m Ayiti pa bon. E pa vre. Ayiti se yon peyi. Men se moun k ap mennen peyi a k mete l nan eta sa. Pa gen lòt moun ot ke nou. Premye responsab decheyans nou, se nou, Ayisyen. Fò n aprann aksepte l. Fò n sispann blame lòt moun. Blame tèt ou dabò, apre sa w di bon, men sa k lakòz. Men pou jwenn yon solisyon. Men si w kwaze bra w, a Bondye bon. E youn nan bagay ke m pa di l. Ak Bondye, gras a Dye, Bondye bon si Dye ve. Non, e pa sa. Bondye p ap fè anyen pou ou. L ap ede w, men si w gen objektif. Men si w chita w ap tann lamann, lamann pa janm vini. Se pou n kreye, travay, sispann ap tann moun ban nou. Se pou sa ke n pa ka avanse, n ap patinen an plas. Lè n tèlman patinen, nou ka ale lan mòn nan, nou fè bak. Men gon lè, fò w sispann fè bak. Donk, m ta swete jenès la konprann li tou. E yo chèche de moun kòm modèl. Pa bleng blendeng non, m pa kont bleng blendeng non, men lavi a pa fèt de bleng blendeng. Pwogram chak jou a, se pa sa. Nou gen posibilite kounye a, lè m te laj yo, pa t gen entènèt. Avèk entènèt la, ou ka aprann nenpòt ki bagay, men se pa sou sa y ale, se lan TikTok yo ye. Donk, m ta swete yo konprann li, pou twò ta pa bare yo. Men m si e sèten mwen renmen la a. La a. M mèt al lòt bò, m ap fè 2 jou a pran tan, m anmède, m bezwen tounen lakay mwen. Wè dènyèman, pou m tounen, m fè Miami, Kap, Kap Kay, Kay Jakmèl. E lè m ap tounen, m manke mouri pase machin ki vin chèche m nan, m fè aksidan e Gran Gwav. Donk si m pa t renmen la, m pa t ap la. M te gen dwa chita lòt bò toujou. Ou konprann? Se paske m renmen la. Mwen, m toujou di, tout moun ou wè ki te lòt bò ki vin abite la a Jakmèl, yo te do medaye yo. Se moun sa yo ki renmen vil yo. E chaje a dyaspora Jakmèl. Chaje a moun ki pa vle ret lòt bò. Nan tout boulvès ki gen nan lemonn nan, si peyi a te kalm, ou wè kòb a peyi a t ap fè? Men nou pa wè l konsa, nou renmen detwi, n pa konn konstwi. Si Ayisyen an te ka konstwi jan l detwi a, monchè n lwen. Se sa sèlman m ka di, papa.